E wi, nou retounen, nou retounen, nou toujou nan Bicha Show. Pastè, ou mèt kontinye sou menm lanse a. Wi, e pa bliye ankò mwen di w, menm jan nan Ebre 11 vèsè premye, m te gen yon kwayans nan ou, m te gen yon fwa nan ou antanke ti frè m. Si se ti frè m ou, nou soti nan menm vant, nan menm zantray. Pou jodi a, pou kanpe. Ou vyole konfyans mwen. Olye de Dieu qui donne, paske m konnen ke w kapab di Dieu qui donne, se Bondye ki ba ou l. M konnen ke w kapab di sa. Men, m wè anndan w gon Jida Iskaryòt ladan l. Paske, pa bliye, nan Matye 25, vèsè 14 e 16, Se Jida ki te livre Jezi bay mechan yo. Se Jida ki te kanpe avèk yon ti beze, epi l te al livre Jezi bay mechan yo. Jodi a, ou kanpe an Jida, ou kanpe an Jida. Kounye a pou w vire kont mwen. Bon, petèt ke ou kapab gen mechan, ou kapab gen mechan pou lage m nan men w tou. Pandan nou di sa, e pa sèlman yon bèze yo te bay Jida, non, yo te bay yon lajan tou. Wi, Jida, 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 Jida li menm, li te bay Jezi yon beze pou te idantifye l. Yo di m yo te bay 2 pyès de monè, men kounye a la Jida t ap tèlman entèlijan, fò ta bay kat de kredi. Non, se, li nòmal. E l tèlman kanpe an Jida. Wè l tèlman kanpe an Jida. Menm kle kès legliz lan se lan men l li ye. Kle kès legliz la nan men Kès legliz lan se lan men l li ye. E kot tezorye a? Li kontab, li kontab, li administratè, li predikatè pastè. Kanpe la, kanpe la. Ou di kès legliz lan, se mwen ki gen dwa sou li, pa vre? Non, men se pa ou ki gen dwa, e mwen ki gen dwa, m pa t la. Pa gen pwoblèm. Kot trezorye nan legliz la? Trezorye a, m revoke l. Revoke l. Enben. M revoke l. Rezon k fè m revoke l, wè, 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 wè la. Se la pou konprann, Bicha. Frè m parèt la, li kanpe devan tout piblik la, devan tout yon popilasyon, li di m se Jida. Men pou otan l pa konn ki jan de travay ke mwen menm m ap opere o sen de legliz la. Dè deriv ki gen o sen de legliz la ke mwen menm m ap pote dè solisyon. Atansyon, trezorye lan, mwen revoke l. Rezon de plis ki fè ke m voye l ale, m pa voye l ale. E ou mete l deyò nan legliz la tou? Non, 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 m pa mete l deyò nan legliz la, m mete l deyò nan komite a. Paske m pa gen pouvwa sa a. Menm legliz la. M pa gen pouvwa sa a. Menm legliz la M pa gen pouvwa sa a. Paske legliz, gon bagay moun yo pa konprann. Gen tanp, gen mezon de priyè, gen legliz. Il y a trois types d'églises. W ap pale, se yon ou se yon pastè ki pran fòmasyon tout kote. Men Non, non, non. Ou konn se gran frè w, ou rive pre. Tande, tande, w ap pale. Bon. Tiens, èske ou talè, Sa p ap deranje m nan anyen. Si l pa gen respè pou Bondye, si l pa gen lakrent de Dye, mwen menm antan kòm. Pa respè ke m gen pou ou, kite m pale. Lè w t ap pale a, m te kite w pale. Silvouplè. Silvouplè. Pè Bicha, mande l aske pou m pale mwen menm. E nou pa nan ranmase la, m di w kite l pale. M kite l pale lontan. Mwen rantre nan yon legliz, Bicha. Paske m ap ba w, m ap ba w byen, Bicha. Mwen gen legliz mwen Mòn Kalvè. Sa se nan zòn Zuzu ou ye la? Ah, zòn gran, bon, ok, ok, m pa gen pwoblèm nan zòn gran plantè. Plantè de Sendomeng. Èske moun yo vin legliz? Bon, se pwoblèm sa ke mwen menm m ap andire nan asanble pa m nan. Biznisman yo, yo pa pral legliz, wi. Paske moun yo yon ti jan neglije pou yo vin nan etid biblik, pou yo vin nan lapriyè, e reyinyon de priyè, e menm nan gran kilt di dimanch yo. Donk sa pa mache. Ok, sa, ok, nou kanpe la. Sa ki rive, Pè Bicha? Jan ke frè m nan sot di w la, li rele m pou m al jete yon koudèy pou li. Lè m rive nan legliz la, m twouve administrasyon legliz sa a, jan ke m te jwenn li an avèk jan li ye kounye a la, se de bagay diferan. Wi, li diferan. Paske mwen menm, mwen enstale de se, mwen enstore o sen de administrasyon sa a, dè nòm, dè prensip. Bagay yo te aladeriv, bagay yo te an dezòd, mwen vini met lòd. Men poukisa w mete trezorye a deyò? M pral ba w. Se pa sèl trezorye a non ki deyò. Ah bon? Pou enfòmasyon, se pa yon trezorye, se yon trezoryè li te ye, se yon fanm. Wè, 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 ou tou nan legliz ou gen administrasyon, w ap di trezorye, se yon gason, se pa yon gason li ye, se yon fi li te ye. Poukisa w mete l deyò? Mete l deyò, Bicha. Rezon, paske te gen yon dekont pou l te fè. Li ale nan sa ke l te gen pou l te fè an, li fè l nan mezi pa l li menm. E ke li bay yon lòt. Yon lòt rapò. Yon lòt rapò. Lè mwen menm m al fè verifikasyon, m twouve sa ke l fè a, m konprann ke l ka tante pa le dyab. Men, se twòp sitirans ki pèmèt ke, twòp, jan yo konn di a, twòp sitirè. Ki pèmèt ka gen vòlò. Ki ka gen vòlè. Mwen menm, m pa mete l deyò legliz la, m pa mete l deyò nan asanble a, paske m ta pral di w sa talè a, gen legliz, gen lasanble. Legliz lan, se nou menm li ye. Se nou menm an Kris ki legliz. Men kote w ale a, se pa legliz. Se yon ansanm nou fòme ki vin bay legliz la. Paske nan 1 Pyè, 1 Pyè 2, nan 1 Pyè 2, le verset 3, si je m'en souviens. Sa ka rive, Bib la long. Ok. Jezi t ap pale, Jezi di, Pierre, tu es Pierre, et sur cette pierre que je bâtirai mon église. Sa vle di ke gen legliz, gen 3 tip legliz. Gen legliz lokal, se ansanm kretyen kote ke w ale a, nan asanble a nou fòme. Gen legliz inivèsèl, se legliz, se tout kretyen atravè le mond antye. E gen legliz triyonfant, se legliz lò menm le retour de Jésus-Christ ki pral vini, ki pou dans la gloire ansanm avèk le Seigneur. Sa vle di ke gen legliz, gen tanp. Lè m rive nan asanble misye a, m estime deriv sa yo, mwen menm mwen vin mete lòd nan dezòd, mwen revoke trezorye an lan, mwen gentan, pou enfòmasyon, si w pa t konnen, mwen gentan peye kay pou 5 moun legliz la. E tandiske mwen moun 500 dola. Enfòmasyon premyè, m peye kay pou 5 moun legliz la. E li menm ou di li pa t konn peye kay. Ou menm ou bay yon sè 500 dola, l pa mande w, l ap fè komès, se kay li bezwen peye. Ok. Mande, Pè Bicha, èske w ka mande l pou mwen, ti frè m, Dieuquidone Juda? Ti frè w Dieuquidone Juda? Wi, paske se espri Jida k ap manifeste nan li. Jodi a w ka rele m Jida, se paske m te chwazi, m te, e talè, talè, se paske m te aksepte non mwen. Jodi a w ka rele m Jida, laisse-moi te dire mon frère. Non, tande, ban m di w, ban m di w. Ou konnen w pi piti. Jodi an, jodi an, jodi an, mwen menm m ap di w sa. Jida Iskaryòt, se te yon non komen tankou tout non komen, tankou manman w te rele w, manman m a papa m te rele w Dieuquidone, mwen menm li rele m Emmanuel, tankou li rele Pè Bicha Pè Bicha. Se te yon non menm jan ak tout non. Nan non m non mwen. Men, kounye an, non Jida a, li vini tankou yon trèt. Tankou yon vyolè. Menm jan nan istwa Dayiti, nou gen yonn ki rele Konze. Wi. Li vini, se konsa. Ou ka fè yo chanje Dieuquidone nan. Paske, bon, mwen Dieuquidone nan. Bon, kanpe, kanpe, kanpe. Daprè jan m ap gad bagay yo. Fò tande non m byen. Dieuquidone. Sa vle di? Sa vle di, depi w di Dieuquidone, tout sa k nan men m se Bondye k ban mwen l. Ah bon? M wè kote, kounye a la mwen, kounye a m kòmanse, Bondye, Espri Bondye, onksyon Bondye kòmanse ap montre m. Ap eklere zye m. Se sa. Gen sa yo rele w yon zòrèy e yon zye espirityèl. Zye espirityèl. Men gen zye imen an, se zo avèk zòrèy imen, se li ou genyen. E se apèl sa w te jwenn. Ebyen nan zye chanèl ou wè m Jida. Se apèl sa w te jwenn. Men tande, Pastè Emmanuel, lè ou t ap kite legliz la nan men frè w, Dieuquidone, paske m pè di pastè, m pè di, m on ti jan melanje, m rete nan mitan, Dieuquidone. Ok? E God give. An anglè. Ok. Ok. God give. Pastè Dieuquidone. Ok, Bishop God give. Yeah. M pa gen pwoblèm, men Ok. fò w mansyone pastè. Ok, bon, ok, pastè Dieuquidone. Alèz. E pastè Emmanuel, Wi. a ki kondisyon ke ou te bay frè w jere legliz la? Mwen bay frè m jere legliz lan, kòm mwen ta pral pran yon fòmasyon. Mwen di l konsa, lè m retounen, pou m kontinye fè travay, pou misyon Bondye genyen, li ban m fè a. Twoupo l ban m mennen an, pou m kontinye fè lawout avèk yo. Sa t ap toujou rive ke, a nenpòt ki moman, ke m rele frè m, ti frè m, menm san avè m nan. Pwovèb la di, mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn. Bay li. Bay li. Et qu'est-ce qui se passe avec son ti kabrit tou, toi? Men, tande. Bicha, e pè Bicha. Mwen vle ke Pastè Emmanuel, wè mwen menm, mwen fè prèv de sajès, paske un chrétien, un pasteur, c'est un moraliste. M pa rele l Emmanuel, m pa rele l Jida, m pa rele l, m pa rele l whatever. M rele l Pastè Emmanuel. Je lui respecte. Ok? Mande l pou mwen. Ki rezon ki fè lòske m rive legliz la, pou m ap jwenn tout doleyans sa yo? E pou, anote byen, anote byen, pandan ke li te nan administrasyon legliz la, li t ap dirije legliz la, mwen menm se legliz li a m vle sove. Se legliz li a m vle sove. Enben, an atandan ke reponn kesyon an, n ap peye ti lwaye pa nou an, epi n ap tounen talè, pa vre? No problem!